Sa k ap fèt, frè m? Bonswa Kenny, bonswa tout telespektatè, telespektatris nou yo. Nou di jodi a se yon gran jou kote ke nou pral swiv 2 bèl match Kenny. Match sa, m pap ba w manti, match dimanch lan se yon match tèt chaje. Èske jodi a nou pral jwenn menm bagay la ankò Kenny? Tou 2 ekip sa yo, youn pa gen dwa ale, men domaj ki fè domaj se youn ki prale, nou poko konn kiyès li ye Kenny. Beno, kameramann nan avanse plis sou moun yo, sou ekip yo wi Beno. Kameramann nan. Ok deja Kenny se pati, nou di w deja Kenny, dimanch lan nou ta viv avèk yon bèl match Hyacinthe, FC Hyacinthe avèk FC Real. Jiskaprezan Kenny, kòman w ye, kòman tout bagay te ye pou Kenny? Tout bagay anfòm Willy, jiskaprezan ou ka wè sa, vizaj nou di nou anfòm e vokal nou di nou anfòm piske ou konnen jan nou toujou prè nou menm pou nou pote sa k ap pase a la. Èske se pati? L ap pouse. Lè gon chanjman k anonse, nimewo 6 la antre, nimewo 8 la sòti mesye, jiskaprezan Kenny May, n ap byen pase, n ap byen pase. N ap salye tout team, tout paj, tout blòk k ap gade depi SO40. O Letènèl, wi balon te gentan sòti an touch. Abit nou yo sou sa, sou sa, sou sa, sou sa, sou sa. Mezanmi pa bliye demen si Dye vle yon gran match ankò se vre souf fas ekip FC Lanmò a la tèt chaje plen pote sa papa. N ap pouse, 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 n ap pouse. Olalala kote la kale geri nou gen gen gòl wi. Kenny n ap tounen bèl a balon nan fas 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 la. Oh Letènèl gade yon gòl, yon gòl, Letènèl ap pale pou gason. Sa pase ap touche. Petit de la Letènèl ap pale. Letènèl ap pale, ap touche. Wi, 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 papa. Abit la voye bouchon koze a Kenny. Abit la voye bouchon koze a. Jwe bal la, silvouplè. Didier Jérôme, nou pa ka pase yon lòt tankou Auguste Milton ki ap byen klere n, ki ap byen pase sou foutbòl pou cheve nou. Se byen se Auguste Milton, wè tankou Madam Lydia Pierre-Jeune, Onel Dexa, Washington Compère, bon bagay afè m. N ap salye nèg tankou Manmi Jeannette Privé, Jean Dor, alò kòm se Leblanc, bon bagay kenbe la. Yon moun tankou Ronald Dexa, enspektè Sorel de l'amour, zanmi nou, nèg bò rivyè, kenbe la rèd, rèd, rèd. Pa lage, sa k pase? Jiskaprezan wi, yon kou fran, yon kou fran ki pral fèt, Adè sou tout kou fran, li sou tout kou fran. Jiskaprezan kisa èske l ko fè gòl nan chanpyona poko kapab gason m, n ap tann misye kanmenm. N ap nou gen meyè bitè, meyè bitè ki fè gòl frap! Balon kontre avèk pyès ebyen defansè ekip Prezidan Jean nan, kisa abit la di? Sa jwe de yon touch. Yon touch pou ki, yon touch pou kiyès? Se byen pou ekip Prezidan Jean, yon kou fran. Yon touch. Wi, bon bagay k ap di Jérôme, se Daniel k ap ban m bon son. Pa bliye nan touch la gason, Ebyen Tribin, rele Wadley, je pou nou Wadley enpresyon mayo. Pa bliye non misye menm. Wadley menm ki bezwen vle mayo se byen Wadley. Ebyen Tribin. Se sa k fèt wi, mèsi cheri, n ap tounen rapid, n ap tounen nan match wi, jiskaprezan se yon bèl match, yo konnen yon match. Sa k pase, yon penalite pou kiyès? Bezwen bon mayo, tcheke Wadley Jean, li menm ki bezwen bon chemizèt, kas, whatever sa w bezwen, enpresyon, enpresyon se byen Wadley Jean k ap ba ou l. Danjere wi, lè ke m pa wè sa sou tèren sa wi moun. On gadyen ki penalite 5 kout. Danje pou Team Picool. Kiyès k ap lage l? Se byen 209. Èske 209 ou 206? Li gòl, li pa gòl. Penalty, mesye, retire mayo, retire chemiz. Sa k pase? Ale se la fen. Èske se la fen? Èske se la fen, mesye? Team Picool bay vag. Nou pa respekte nou, mesye. Abit, si nou pa twò abit, si nou pa twò, si nou pa twò abit. Abit, si nou pa twò abit. Pa de fot, pa de fot, mesye, prezidan chanpyona, mesye. Mesye, Team Picool yo bay vag sou teren an. Ane pase Team Vale te fè nou respekte sa. Men ane sa Team Picool ankò. Sa k pase mesye, sa k pase? Coach te zanmi m anpil. E l pa janm respekte nou nou menm nou menm. Si l fè nou respekte n ap fè l avè l. Sa k pase? Sa k pase? Fanatik rete sou liy nan pou nou mezanmi, pa moute teren fanatik yo. Fanatik pa moute teren pou nou. Prezidan Jean.